Gon malfektè, sa m pa renmen nan misye a. Gon malfektè. Bon, manti, nan ka sa m rive a, m pa pran anyen non. Kòman w pa ka pran anyen? Kisa ki fè ki pa ka dife? Misye a vrè di, m pa konn kote m pral. Sa banm la, kote w ap mennen m la menm? Misye tankou egare. Misye manke bon sans tou wi men. Poukisa w ap maltrete l konsa? Jodi a se fini pou ou tande. Lage tout la. M pa konn poukisa. M pa konn kote sa ap pase, m pa konn kote sa ap pase, m pa konn. Ba yo lo kama isit la. Kama menm bèl nèt wi papa. M santi w ap swiv mwen menm, m santi m pa alèz. Pou m dòmi lakay la, m mal pou m dòmi. Yo, yo m tcheke la, apa. Afè pa di sa, apa. Sa DS gen menm? Bagay sa m pa ka konprann li paske m wè nèg la fou e mwen ap wè kijan w bay e sou mwen nèg la vle ret sèlman. Enben nan men mouchwa ye menm, sou pou l kole menm. Kòman sa sou mwen? Mouchwa e nan men w li ye, si l te nan men m li t ap kole sou mwen tou menm. Lè fini tou ban m di nou menm, mouchwa nan men w tou ou ka fè sa w vle avè l wi menm. Sa w di mouchwa a li ap fè misye fè menm. Sa vle di. Sa w di se sa frè. Non, e pou di m pa mèt malfektè. Bon malfektè sa m pa renmen nan misye a. Bon malfektè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Mackenson pa pi gwo pase m pa m t ap bat ou frè m. Bonswa, kòman w ye? Pi ba m. Bon, e pa m voye de vòb ba ou epi mwen. Sa k pase? Oh oh! Si m di w pa kwè m, m panse w konn zen an wi. Kòman sa? Pandan se tan nou chita konsa, epi n ap pale. Epi gen yon demwazèl ki parèt, demwazèl, bon, pil bagay, pil bagay fin pase, epi m ap fè diskisyon, ou konnen jan m jalouz pou nèg sa. Epi pandan n ap pale konsa, l ap di poukisa, poukisa, l ap esplike m se ti dam nan ki te retire l nan lari, bagay sa yo. Epi an menm tan, mwen rete la. Epi m mande sa k gen, epi m eseye touche l, tire m kou, tire m kalòt, epi Bon, m kontre avè l. Jan m wè l ap fè zuzu, m panse l pa fou konsa. Bon, menm nan kay la, m pa wè l, m pa wè l, l ap pede mache, m ap pale avè l, l ap vire m, l ap tounen m. La, la gon pwen pou n ta touche, men ou pa wè Maken? Mwen wè Maken wi, men m te di l konsa, si DS gen yon bagay, se sou kont li. Se sou kont li, men fò n ta chèche mete plis kontwòl sou Maken, pou n ka konn sa k pase an. Sa gate sanm frè m. An nou pa bay serye. La se l ap pale avè w la tou wi. Fòk nou trete l. Kòman trete la? La trete la ya. Si m antere mouchwa, a jwenn solisyon avèk misye. Antere mouchwa baz, misye ap tou bèbè frè. Misye ap tou bèbè epi de kot mouchwa a ye a l ap rete sèlman. Sa m fè pou l bèbè a? Bon, e sou moun m vle dekoze. On moun fou bèbè, w ap fè l fou, w ap fè l bèbè ankò. Nou pral antere mouchwa nan yon forè, ou tande? Ou pral antere l. Ay tout mal w ap fè mwen oblije la tou mwen. E pa mwen w ap di malfektè? Bon, ou te mare nèg la pou mwen. E mwen w ap di malfektè a? E pa ou te mare pou mwen? E pa mal lage. Monchè, so ap jwe sa avè m. M pral avè w kòb pou ban m kòb. Malfektè m ap ye, m ap pot non an pou bon. Sa w ye menm, sa w ye menm? E malfektè m ye ban m kòb mwen. Tankou fanm anvan e kòb ou te anvan. Kòman m tankou fanm nan menm? A men pou mwen vini make a. Wè ba yo deyò, on pwoblèm ou ye menm. An nou antann nou vin ka fè sa. Kounya e vye ba ou t ap di m sèlman menm, kounya ou di m tankou fanm menm. Ok, ou pa malfektè menm. Amwen zou, chak pa sou la menm. Kòm ou di m pa malfektè, m konprann ou. Sa fè menm, nou prale menm. Ann al non chèf, ann ale baz. M poko goute anyen. Atè a. Tankou la, m di, pran l. Mete l la. Woy, se wè, wè, Bondye, son nèg, nèg yo genlè pa senp. Pase Bondye fè m, li fè m kòmsi, ban m wè, 2 pous, 2 pous. Ok, wè la, fò m chache wè DS sa mwen. Oh, fò m chache wè l mwen. Non, non, ale. Wè la, men, wi, men kwa mwen. Pile. Pile l mwache. M p ap ba w manti, nan ka sa m rive a, m pa pran anyen non. Kòman w pa ka pran anyen? Kisa ki fè ki pa ka dife? Men m rekonèt DS pa rekonèt mwen ankò non. Ann ale non. Men, nan faz DS rive la, l pa ka fè anyen ankò. pa ka fè anyen ankò. Ebyen, ann ale non. O Bondye, ede m jwenn yon solisyon. Oh, sa sa ye la? Poukisa menm pa t wè l nan wout lan? Sa k pase la? Sa w gen la? Ou pa bezwen pè non. Non, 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 ka jwenn moun, m ta eseye yon lòt lang. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. M pa ka jwenn moun pou m eseye yon lòt lang. Non, DS. Wè si m te jwenn DS. M te jwenn DS, m ta ka pale avè l, m ta pale lòt lang. Hein? Tu sais, hey! Ey, yo, brother. Yo ap la, poze, yo pa voye pou kò la menm. Ça, je ne sais pas. Parce que quand je passe, Pa jwe la. Et quand je passe, et je fais. Et puis, yo. Je suis allongé sur le lit, sur le lit. Alors, si tu veux, tu veux m'accompagner, hein. Pa mi sa m di m la, yo, konn DS baz. Sa pou byen di w m ap chache misye la pou mwen. Wè misye, depi m jwenn li, m ap kenbe li. Piu, piu, piu. E poze monchè, poze w, oh. Misye, mwen yon kote la mwen. Kote mwen. E yo, yo. Ey, ban m di w, ok, men sa n ap fè. N ap fè yon alyans. Èske w konn kesyon m poze w la deja? E men tann mwen, m ap pale avè w. N ap fè yon alyans, nou pral dèyè DS ansanm. Paske m bezwen l. Imajine w. Sa misye la? Ki sin masisi misye ap pran? Oh, pa fè sa mwen. Masisi men, yo, m sot nan, wè la m nan yon mond, yon mond de G, de G, Gigano, Gigana, ah. You know? Nan zòn nan ye men. Yeah, nan, kalme m nan, nèg nan zòn nan ye. Bon, nèg nan zòn nan pa konn DS. Oh, se pou konnen m konn misye mwen, m poko ka kwaze a misye. E w ap fè di m ou pa konn misye talè a? M te ka di w m pa konnen l because m pa vle w touye l anvan m. Men, gon bagay tout. Talè, kisa w di a? M pa vle w touye l anvan m. E, bon mwen menm la, imajine w bro, si m wè se yon nèg konsa. Ou wè sa k fèt nan la? Yo, oubyen di ok, nou pral chache misye. Men fò w di. Nou pral chache misye, m pa mande w èd non baz. Ah, ou pa konn DS mwen. Non, m pa konn DS sa. Bon, ça, je ne sais pas. C'est que quand je suis le lit et je fais ci. Pa mwen m oh. Pa mete pwès konsa men. Bon, poutèt sa, m pral dèyè misye pou kò m. Misye pa konn DS vre men, banm swiv misye. Ey yo! Sa k genyen, ou fè sa kounya? Ya men. Non men. Sa n ap fè, n ap chache. Pa bezwen koke m non frè. Ey! M ka pa montre w li. Ou wè mizè m ap pase pou ou? Ou wè mizè m ap... Epi ou pa respekte m, w ap di m malfektè ankò. Ey yo! Pandan m ap pase si Ey! Ou ta frape m la menn? Sa fè nou pakèt rak avè m. Kot misye rete? Kote n ta pral ankò? Ey! Ou pral ankò, kote n pral la? DS ou pral moutre m baz. Oh! Mwen te gen kondisyon moutre w DS la. Monchè w di m ann flannen. N ap mache menm mwen m pa konn kote m prale. Dayè m dlo la nou. Nou kalme, sa w panse? Ann ale, mwen menm, tankou la. Yo, se pandan m ap mache m al chache DS epi. Ki moun sa banm la menn? Ou fou menn? Kiyès ki ou? La moutre m nèg la, talè, talè. Lè w di m ou m fou. Yo, èske yon nèg tankou m ka fou? Sispak. Kote m pral la? Men sa banm la. Yo zanmi ann al moutre m nèg la tande menn. Monchè à vrai dire, m pa konn kote m pral. Sa banm la? Kote w ap mennen m la menn? Monchè, pour être clair, comme ça, pour être, quand on parle de machine, je dis, kèt, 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 kèt. Wè kè sa w pase nan tenten an menn? Yo, m pa konn kote m prale. Ou pa konn kote w prale a menn? Akonpanye w. Ann al nan pisin nan. Pa nèg zòn nan, misye di l pral moutre m DS l ap di m ann al nan pisin. Ki tenten misye ap pale la? Sa li se mwen. Sa w bezwen menm? Jis di w al moutre m on nèg. Ka pou pran van. Ka pou pran van. Ou pa konn on kote. Mache. Mache dèyè menm. E nèg zòn nan men kote m konnen m ap fè. Baz. Ou wè depi ou ta fè mache pou granmesi ou pa montre m DS, m ap tchou m pa patwon baz. Yo, e lakay li dirèk. Men mache non frè m, pa di w anyen non zanmi. Yo, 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 yo. Kòmanse frape m la twòp mwen. Nou fè m bliye kay li la. Kounya m fè w bliye kay li. Bay misye ap ban m presyon. Yo, ou wè la, sa son wout. Pou wè wout la fasil la, la pa fasil konsa. Kòman li pa fasil la? Sa bon pou chache DS. Tankou, tankou, tankou yon tifi k konn avè l, m tande k rele Wedou. Ou konn Wedou? E non, Widoo, sa vle di, ann ale, wout la menm lè w wè l fasil konsa, l pa fasil konsa vre. Fò w wè wout sa, li vrèman difisil frè. Nan, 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 nan. E, nou la, nou wè tou pou n fè. Ou sa ban m la men. Ou fin pase yon kote w ap di m tou pou m fè men. Yo, ann ale min. Tande tèt nèg la min. Yo, on a compris de zanmi. On frè men dwa, nou ka vin la. Bay tande min, sa fè la. Nou devan fin fè may fè min. Yo mache nan zanmi. Mache min. Bon, pa koute m tou bay. Bon, mache vit konsa. Ann ale men. Pa ye, frè, Devan ale men. Ok, frè, mwen ale. Yow, ou ka fè la, eh? M ka fè la, tout bò pase w ap vin gen. Anben mache nou frè, ou m ap swiv. E si m ap fè isi? N ap konpay. N ap fè. Sa misye ap di m la, m konn zòn nan men. Debake! Debake! Yes, m ap chache. Misye wè m, misye wè m kounya la, misye di, oh, misye di. Ou menm? Sa pase misye, mesye? Yo, m ap swiv misye lontan wi, man. Ou moun fou wi, man. Ki kòman l apèl la? DS misye wè man. DS? Ou menm ki di sa Maken? Monchè, alè ou pran nou baz. Men mwen pa gen bon sans tou non. Ale, ale, ale. Maken misye pa gen bon sans tou wi. Sa banm la men. Ey, misye tankou egare. Misye manke bon sans tou wi men. Misye manke bon sans tou wi men. Misye ap mache vin lòt bò. Ey, misye vini. Mesye m pa ka tounen non mesye. Misye tèlman fè wout avè m la men. Wi men. Mesye n ap pede mache nou. Ou ton moun konsa, ou ton moun konsa, wè. Ou ton moun konsa, wè. Yo deplase tande men. Pa bal kou non men, epe chòk la kounya men. Ba bal kou non men. Misye nève m. Misye wè baz, nèg la inosan. Ale, ale, tande men. Nèg la inosan. Tande men, tande men. Ale men. Ale. Fou men. Bay pwoblèm men. Non, bon pwoblèm. Ou pa konn wout la. Lè m fanm bon sa men. Ou ba nou ba jere la men. Ou ka la avè nou? Ben, pa gen pwoblèm men, kòm m pa konn wout la, mesye. Non, men la n ap fè, la n ap fè. Bon, e pa m la pou kò m, kote w te? Hey! DS! Antouka, mwen al chache wè ou de. Oh! Kot, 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 kot Wedou? Kibò bagay sa vin lage m la li menm? Fò m chache kote pou m jwenn Wedou la wi. Yo, yes, yes, yo, yo. Ou jodi a la baz. Mesye, a baz. Sa pase la? Men gran wout la, mesye, m alèz la. Wè sa. Kenbe sa nan men. Ou pa pèdi non men. Non monchè, m konn wout sa. Ou konn wout sa? Respè, mesye. Ebyen ok baz. Ya. Mesye pi fou ke DS wi baz. Misye se baz. Ou wè lè m pa di li DS, m pa vle pou e fanmi l ye pou l bat mwen. Kan nèg la yon nèg konnen nèg pou l ap swiv li. Epi w ap swiv. Misye pa gen chans non men. Kèt men. Moun fou kaka sou mwen wi men. Men moun fou kaka sou mwen mesye. Men kounya m kote nèg tèt dwat yo m pa mande yo pou DS men. Sa e pa yon imilyasyon? Ou wè Maken, m kontan wè nèg la. Kèt. Nèg yo fè misye ale. M te byen renmen jan m te akonpanye a. Nou moute. M fè misye mouton m. Kòman fè ke m tonbe yon kote ou tonbe yon kote? Sa k pase? M pa konnen. Bon, nou p ap ret ap pale anpil non, ann al chache jwenn. Sa w panse nou antere l la? Nou pa ka antere l la non menn. Sa w panse? La twò pre menn, nou pral pi lwen toujou menn. Al pi lòt bò menn. Ann ale non menn. Nan, nan, ou pa bezwen pè. Ann ale menn, avè m wi, ou pa bezwen pè menn. Ann ale menn. Ey, e zonbi yo k ap travay wi menn. Zonbi pa m yo menn. Epi, yo ka panse son bagay w ap fè m ki fè. Ou pa konnen te dèyè m menm. Zonbi yo kounye a, ou pa konnen anj gadyen m yo ye menm. Gen kèk moun k ap siveye nou. Se pa moun menm, zonbi yo menm k ap swiv mwen menm. K ap gade pou wè si w ap ban m kou. Kenbe m menm. Kenbe m menm kòm ou tande bri zonbi m yo menn, ou pa bezwen pè. Yo ka panse w ap ban m kou menn. Zonbi m yo pou pwoteje m wi menn. Poze, poze tande zonbi m yo. Ale menn. Oh, kisa k pase la? Met kontwòl sou yo la. Pa prese pi. Ya. Nou pa ka, w ap fè bò isi. M ap fè la. Yo, nou ka fè sa la, wi, menn. N ap jere sa la. Oh! Mwen tou. Dat m ap chache w la tou. Apa nou tounen tounen nan forè a ankò? Bon, kidonk sa vle di yo nan forè a ankò? Wi, wi, yo la. N al chache yo. Mwen, ou kòmanse, m kòmanse grangou la, wi. Mwen menm tou m kòmanse grangou. Bon, mwen m p ap ka rete ankò. M ap ba w mouchwa, w ap chache yo. Bon, si w dekouraje, mwen menm m ap fè l. E pa dekouraje non. Bon, sa m pral fè a mouchwa sa a? Sa m pral fè a? Degaje w. Ou konn tout sa pou fè. Depi vant mwen plen, m ap vin chèche w, m konn ou. M ap vini vre. Ok. Bon, kounye a, lè ou te ban m mouchwa sa, sa m pral fè avè l? M pa konn anyen nan mistik, li lonje yon mouchwa wouj ban mwen, epi l ale kite m. Pandansetan, se nou toulède a ki grangou. Bon, kote mouchwa a? Ou konnen w ap vin dèyè mouchwa ankò? Limit la bon, wi. Nou p ap mete l, nou p ap mete l konsa non, pou pa kouri anba tè a menn. Nou p ap mete l. Pa gen moun la, papa, k ap. Pa gen moun la, nou jèt la sèlman monchè. Pa gen moun la. Nou mete l nan sa. Fò w mete l nan sa menn pou l pa pouri menn. Ou konprann? Mete l ladan. Di sa pou di, di sa pou di menn, di sa pou di. Di l nan kè m di monchè. Se pa sa w t ap di? Sa m di? M pa konnen men w di l twò rapid, ann ale menn. E zote ya m di a. E la nou vini. Ey, Maken. Sa k pase la? Ey, Maken, ban m di w, lè m vini an, kounya. Sa w gen la, hein? Maken. Depi lè a, l poko benyen non, frè. Ou pa byen sans li poko benyen non. Kote moun ye? Maken, ban m di w. Kote moun ye? Maken, ban m di w. Wè, ba, ba, M di l vini kounya la, m di zo konsa, m di zo nou p ap vini. Kòman w fè konn non m baz? Kòman w fè konn non m? Men Maken kounya la m di l konsa, m di kounya la Maken. Maken, poukisa w ap maltrete l konsa? Jodi a se fini pou ou tande. Maken, stop! Wi, yo di w stop, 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 je dis stop. L ap griyen dan l ankò menm. Yo fin bat li, l ap griyen dan l. DS, vini. Ou, li bezwen pran Maken, li bezwen al avè m. Li bezwen al avè m, Maken. Li bezwen. E fini. Men, Maken ale kite m, ou menm ki fè sa. Kòman mwen menm ki fè sa a? Ou menm, ou menm fè. Ou menm ki fè Maken ale. Ana, sa la. Ou fè Maken ale kite m. Ou fè Maken ale kite m. Kòman Maken ale kite w la? Ou pa wè bat l ap bat ou la? Li te fè m mal. Li te fè m mal, ou fè Maken ale kite m. Non, li pa fò. Kite espas sa la. Kòman w ap kite espas la? Kòman w ap kite l la? Pou m ta ale la. La m ap rete, la m santi m alèz. E la Maken ap tann mwen, la m ap tann Maken, la Maken ap tann mwen, la Zo ap tann mwen, la m ap santi m alèz. E la m. Wè, wè, wè. Sa e kilòt Maken. Li ap vin dèyè m. Kòman kilòt Maken nan? Li te voye kilòt mwen, konnen se m l ap vin dèyè m la. M pa fon pa la. Kòman kilòt Maken ou wè sa? Maken, wè. Tout jan la Maken ap vin chache. Zo! Nou te angaje menn. E pa an te fò m tou. Wi men, genlè gaz zonbi m yo fini la menn. Gaz yo fini menn. Kòman gaz fini, gaz fini? Gaz? Bon enèji ankò menn. Kòman, anben, di m sa. Yo pa gen enèji menn, ou manke sans menn. Dem di w gaz la menn. Yo, sa k gaz ou menm? E lè w manje menm? M santi m anlè a, m santi m dous. An lè w ta rete sèlman. Zonbi yo menm, yo ka di poto menn. Ann ale menn. Ann ale menn. Wè, sa vle di Maken k ap vin dèyè m la. Vin dèyè w la. Wè kote m fini. Ban m mouchwa. Ey, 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 ey. M ap fè yon ti bo pou ou, mèt ban m. W ap fè yon ti bo. Non, papa. E DS ki pou bo m, DS ki pou bo m. E DS ki pou bo m. Ban m DS la, ban yo DS la. Oh, talè. Oh, gade, gade mwen. M ap ba w ankò, ou mèt kite m pran. An! Oh, sa k pase? Pa gon lòt mouchwa anndan l? Sa k ap pase konsa? Oh! Apa mouchwa a disparèt? M pa konprann non. Gen 4 pwent mare, sa k pase konsa? Oh oh! Bon, demare. Yo, se erè n fè wi menn. Wi. Nou ka fè DS bat Roody anlè a. Ya, bon, ou ta di m sa menn. Ey, ey, Maken, Wedou ap kenbe m tande. Sa w genyen menm? Li di m konsa, ou, n ap fè ti bo mwen, ban m mouton kòman so. Ban m mouton kòman so. Ey, ban m di w so, e konsa l fè m. Ey, so, li di m konsa, ou, pou fè ti bo mwen. Pou ki TT pa mouri pito menm? Epi, ou wè lè m te di w menm. Ou wè lè m te di w ann touye l la menm, ankò a menm. Mouri, mouri, mouri. Li mouri l ap pale. Woy, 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 woy. Fou vre, oh. Gade modèl mouri menm. Zo nan vyann menm. Yo, machann mizè n ap fè misye pase a, nou detwi nou fini. Yo, so li ann ap fè l non. Ann ap fè bat Roody menm. Ann ale menm. Ann ale nan de kolòn. Kolòn. Kolòn wi. Wi, kolòn. Tout bagay sa yo wi. Menm. Ann ale. Talè, talè, talè. Epi istwa mesye. Nou ale. Lage tout la. Ha? Lage tout. Wi menm. Oh oh. Sa k pran misye la? Sa k ap pran la menm? M prale mesye oh. Bon m di nou m prale kounya la. M prale. Nan nan nan. Sa misye gen la make? Non non. Jiskilè m ap jwenn solisyon? Jiskilè m ap twouve DS? Men m fèk avè l la epi l annik kouri l ale. Antouka, m pa konnen. Mache non men. Sa n gen mesye? Bon m di nou m prale kounya la. Misye chanje vwa maken. Chanje vwa. Misye misye chanje vwa. Li met may, li met may. Sa fè m ri menn. Li met may. Prale menn. Wedou, Wedou. Wi. Oh. Al bat Wedou. Al bat Wedou menn. Men mouchwa nan men Wedou menn. Mwen just calm. Sa se moman revanch pa nou, ok? DS, poukisa w fè m tout bagay sa a? Ey, Maken, m ap sakrifye lavi w, Maken. Bat li. Bat Wedou menn. Kon misye ap vin sou mwen la menm. Maken goumen alè galon men. Chanje. Sa gen la, pa. Papa misye ap ri menn. Maken goumen a nèg la menn. Yo di goumen a nèg la men, yo ka goumen a nèg la menn, mwen m ka goumen avè l menn. Yes. Sa misye gen la menn? E kò fè w ap voye avan? Ou pi gwo nèg moun bat nèg la menn. Misye m fou. Misye gen la, misye ap vin. Eh, Maken? Ki pase la? Ou pa montre sa pase, ou pa montre sa pase, ou pa montre. Sa l ap kriye, sa l gen la? Yo, e gason yo menm.